moun fè eksperyans avèk Bondye. Men jodi a, m ka pale de eksperyans pèsonèl mwen, paske Bondye sa nan gras li, l pèmèt ke m eksperimante l. Youn nan eksperyans ke Bondye pèmèt ke m viv e m vle pataje l avèk ou jodi a, se le parler en langue. Ekoute, lè m fèk aksepte Kris, priye pou mwen se te yon konba. M pa t konnen m te ka pase de twa minit dan lapriyè. Priye pou madanm, pitit, fanmi, fwaye, epi se jis sa. E dèfwa menm m ap mande lè m fini, èske m tout sa m te vle di Bondye yo, m di l. E m pa kache di w sa, lapriyè m te ekstrèmeman medyòk. Jiskaske Bondye te pèmèt ke m te fè yon eksperyans pèsonèl avèk li. E te gen yon òm de Dye ke m t ap li liv li, Bondye pèmèt ke m tonbe sou liv sa, kote ke nou t ap pale de kòman Bondye te touche l. Bondye te voye yon sèvitè pote yon bib pou li. E lè moun nan vin pote bib la pou li, li di l pa konn pou ki rezon bib la l pran li, l kache, li sere bib la, e li menm tou, li te vin ap kache pou l li Bib la, pou l konprann pou ki rezon se li menm sèvitè sa te pote Bib la pou li. E misye li menm ki bezwen tèt Bondye t ap chèche, pandan ke misye kouche, alò pandan ke l ap li Bib la, epi menm kote a l tonbe an ekstaz, li gade l wè l nan syèl. E pandan ke l nan syèl, li menm l ap mache, li wè se de zanj ki t ap priye, de zanj ki t ap kriye, ki t ap chante nan yon lang ke l pa kab konprann, epi voye l voye zye l, li wè glwa de Dye, li wè limyè sa k ap vin sou li, epi lè l gade, l te konnen se te Jezi, e Jezi te enpoze men sou li, e l te gen yon flanm de fe ki te sòti nan men Jezi antre sou li, menm kote a, misye te sòti, e lè l sòti, li wè ke lang li t ap tande nan syèl yo, se li menm li vin ap eksperimante li menm tou. Epi se nan kache l pa t vle paran l tande tou sa l t ap viv. Alò, pandan ke m ap li liv la, m santi sou kè m pou m di Senyè, e misye te fè konprann ke enpòtans ke chak kretyen genyen pou yo ta pale an lang. Poukwa? Paske konsidere ke se yon lang ke Bondye ba ou pou kominike avèk li dirèkteman, pèsonèlman. Se yon lang ki pèmèt ke ènmi an, lè l la, li rann li twouble. Se pou sa ke ènmi an itilize dèzòm kounye a la pou itilize pou konbat sa dan legliz. Poukwa? Paske sa deranje l a chak fwa ke w ap pale nan yon lang ke l pa konprann. A chak fwa ke w ap pale nan yon lang ke l pa konprann, sa deranje l. Alò, meyè fason an, li vle konn kisa w ap di. Paske ènmi an p ap konn sa. Li gen de fason l pa konn sa w ap di. Se lè w ap pale nan espri w oubyen w ap pale an lang. Men apre sa, tout sa w ap di, tout sa w swete, tout sa w ta renmen, li tande tout. Donk, dan se ka la, li konbat sa. E sa k fè menm lè dèfwa, swiv byen pou w wè, si w ap fè yon priyè la, ou fèmen zye w, ou vle pale avèk Bondye an espri, ou pa vle pale, kèlke minit pli ta, dòmi vle pran w. Poukwa? Paske ènmi an pa renmen sa. Donk, li ta renmen konn kisa ke w ap di. Alò, lè misye fin di sa, mwen menm pèsonèlman, m di, Senyè, kòman? E m pa kache di w jou sa a, dlo sot nan zye m. Lè misye, lè m ap li liv lan, tande eksperyans ke nèg sa a te fè. M di, Senyè, men sa se pou nou tout. Li pou mwen, li pou frè m yo, li pou sè m yo. Pou ki rezon yon moun ka viv sa, mwen menm mwen pa ka viv li? E kèlke segond pli ta, m te fèmen liv lan, m met ajenou, m di, Senyè, ou se Bondye m tou. M ta renmen resevwa don sa. Pam! Sentespri de Dye te touche m e m te kòmanse pale dan le langaj selès. Ce jour-là, m ap di w ke m te santi m nan yon lòt planèt. Poukwa? Paske m ap viv yon bagay ke Jezi menm li di. Li di, Voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues. M di, Jezi di l, m resevwa l. E m te fè dèzè t ap pale an lang. M ap di w ke depi lò, lavi m chanje a jamè. Vi d priyè m chanje a jamè. M pa bezwen ap chèche 14 000 pawòl pou m di Letènèl. Otomatikman, m ouvri bouch mwen, Sentespri de Dye pa li manifeste. E. tout sa m gen pou m te di yo, m di yo nan langaj selès la. Pa bliye ke Labib di, celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes mais à Dieu. Se ke lè w ap pale an lang, se a Bondye dirèkteman ke w ap kominike. Ou pa bezwen ni yon sibaltèn, ou pa bezwen ni èske pawòl la rive, ou konnen l rive. E pawòl ke w ap pale la, tande sa l di, li di, Labib di ke nous ne savons pas prier. Humm! M pa konn si w konn sa. Sa se peut ke w ap fè de priyè ke w panse ki nan plan Bondye. M pa konn konbyen fwa ke m antre dans la présence de Dieu pou m fè de priyè ke m panse ke priyè sa se li m vle fè, se li lachè m di m, e Sentespri de Dieu pran m mennen m ayè, swa dans la louange, dans l'adoration, en langue, epi otomatikman sa m te bezwen m jwenn li. E lòt bagay ou bezwen konnen, lè w ap pale an lang, M ap pale w pale an lang. M p ap pale w de moun k ap di charabi a, paske fò w fè byen atansyon a sa. Gen moun ki al legliz oubyen ki aprann, k ap tande moun ap di mo epi y ap di de mo. Sa a, li p ap soufle menm yon poul, menm yon mouch pa vole lè w ap di l. Non. Afè w ap di bebebebebe tankou se mòflè ki fò. Non, m ap pale w de yon moun ki resevwa don pale an lang. Alò, se otomatikman w ap priye Sentespri de Dye. Menm lè w ap priye nan langaj nòmal, Sentespri de Dye konn rete li menm li manifeste paske kote w ye a l k ap mennen w ayè. E lè w fin priye an lang, tout sa w te bezwen di yo, andire konsyans ou, ou santi alenteryè de ou menm tout sa w te sipoze di yo, di yo pa gen anyen a ajoute ankò. Se sa. E ke jodi an ou menm k ap tande m, petèt ke relijyon w fè w konprann ke se pa vre. Ou gen chwa, se swa w kontinye swiv relijyon w, viv yn vi kretyèn medyòk ou kretyen medyòk, e kontinye viv jan w ap viv la e kwè ke li nòmal pou ou. Men si vrèman w vle eksperimante Bondye, mwen menm m pa konn kòman yon moun fè ke pou kòmsi pou Jezi di yon pawòl epi ou menm ou vini avèk teyoloji ou pou w vini pou di ke sa Jezi di a l pa sa e gen moun ki pran ladan l e kouri ladan l. Se sa k fè ke jodi a lè w ap gade ministè, lè w ap gade de ministè, lè w ap gade de moun, ou wè moun yo tankou moun ki kaziman se nan yon simityè ke yo antre, antre, yo antre nan legliz paske pa gen pwisans, pa gen anyen. Tout sa Bondye ba nou, nou aksepte ènmi an fè nou rejte l. Sentespri de Dye, non, non, nou pa bezwen Sentespri de Dye. David te bezwen l, Pòl te bezwen l, Jezi te bezwen l, men mwen menm m pa bezwen sa. Tout sa m bezwen, m bezwen entèlèk mwen pou m ka pèmèt m chante de ti chan, epi leve men m, alelouya, alelouya, epi antre lakay mwen, se jis sa ke m bezwen. Si ou menm jodi an w ap tande m, ou vle eksperimante Bondye, ou vle viv yon lòt dimansyon, gen de priyè, gen de moman, gen de pwoblèm ke w genyen, ou pa kab nan ti priyè, Senyè Jezi, non, se de bo channe be we ta la bo kande be we chi, se leve pale epi pou menm kote a, lang ou chanje paske w pase nan yon lòt dimansyon. Pa bliye ke le monde spirituel, sa w ap di nan ti lang ou an, li pa bouje pa li. Le spirituel marche par le spirituel. Donk, lè w vle bouje dans le spirituel, fòk ou viv des expériences spirituelles ki pou pèmèt ke otomatikman w ap pale, gen des zanj ki pran direksyon w, paske sa w ap di yo ap pale nan langaj selès. Paske gen langaj, menm lè w konn ap priye, gen langaj pa gen rapò avèk le syèl ditou non. Se lachè a k ap pale. Se lachè a k ap pale. Men lè se Sentespri de Dye ki pran plas, ou konnen ke nan moken chalakadibo. Ou konnen w pa menm kote ankò, ou konnen ou pase nan lòt dimansyon, ou konnen w gon bagay ke w pral chèche dans le monde spirituel. M pa konn kòman ke nou fè. M pa leve nan legliz mwen menm. Men sof ke Bondye ke m rankontre an, m rankontre yon Bondye ki vle ke n eksperimante l chak jou, k ap chèche pitit ki aswafe, ki pa senpleman vle pou n ap gade sa Pòl te konn fè, sa Pyè, ke yon Pyè te geri malad, se pa sa Bondye vle fè l atravè ou menm pou jenerasyon sa. Men kòman? Lè w pa konn Sentespri de Dye, lè w pa aksepte les dons spirituels, kòman w pral fè arive ka viv li? Paske fò w konnen ke lè w pale an lang, li ouvri des portes spirituelles pou ou, li pèmèt ke w ka antre kote lòt pa antre dans le monde spirituel. Men ou menm ou vle rete nan menm tip de priyè w yo, poukwa? Paske relijyon w di w sa pa gen relijyon ladan l. Sa rankont pèsonèl. Sa se yon rankont pèsonèl ke w bezwen fè ak Bondye. Li pa gen relijyon ladan l.